Sa pa anpil, ou p ap ka. Bon mwen, konbyen ki pa anpil la menm? Men ou menm ki mwen menm ou p ap ka jwenn. Kòman fè m p ap jwenn la menm? Men ti sa yo bay la. E jan m di la piti. Jenòm nan nèk wè m ap pale avèk yon mesye san rann kont, li pa di m anyen. Mwen wè l pase, li wè m. M kontinye ap pale, m wè l pa di m anyen. Kounye a la, li ale lakay li, aprè sa rive m rive lakay la, m eseye rele l, li pa pran apèl. Aprè sa, se rete m rete konsa, l bloke m. M al lakay li a, mesye sa pran m sèl baton! Hey! Sa w di m la piti? Jan w tande l la. Baton menm? Hey! Mwen menm! Ki ta pou gen yon mennaj pa menm mari, m poko menm fiyanse, pou ta di pou l leve men sou mwen. E pa jenòm sa pitit, chak kout tèt ba, tèt mwen tèlman fè m mal. Mon Dieu, ti fi a fè kè m fè m mal pou li. Ou serye la? Wè mwen menm, ti tèt pa m nan, se mwen menm ki kòmande l. Pitit, m pa gen chans sa menm. Ok mwen. Se la, se la, wi, se la n ap frennen monchè, klakson. E la ou voye nou. Kòman nou fè boum nou pantan sou moun konsa? Ou pa bezwen pè je, ou pa bezwen pè. La, e voye yo voye nou. Madanm, atansyon. Voye nou fè kisa? E pou nou nou vini. Tande, tande. Wè la, ou menm ou pa nan anyen, ou pa nan anyen. Se pou li yo voye nou. Èske mennaj ou pa t bat ou yè swa? Yè swa ou pran kou. Kòman nou fè konn bagay sa? Pran kou, pran kou. Ou pran kou. W ap twonpe nèg la, ou t ap pale avèk yon lòt nèg. Egzakteman. E bouzwen jere, ou twonpe l vre. Kòman n fè oze n ap vin kanpe la, vin pale yon bann bagay mouchwa wouj, mouchwa blan epi n ap di e bouzen m ye. Kòman n fè konn bagay sa a? M te eksplike nou pi byen. Lè w ap defann moun nan men e konsa, li pa Kòman n ap defann mwen e Jezi m ye? Wè sa w la, sa w pa la kòmsi pou rann moun mal. Depi yon bagay mal rive nan zòn nan, sa w gentan demoutre nou sa. Mwen nou k ap fè mal depi sou lè. Èske w wè? Si yo di w yon bagay konsa, l ka verite vre wi. Ebyen, li pa vle kwè nou cheri. E kòman n fè konnen? Sa yo cheri, wè sa yo la, sa yo la kòmsi depi yon moun fè yon bagay nan zòn nan, yo gentan demoutre nou sa. Wè sa m vle di w? Sa n vin fè a brèf. Ebyen, ban m di la nou pa fè misye pa janm leve men sou ou. E si gon bagay w ap bay, ba li. Epi. N ap mare misye pou nou pete je l. Menm kote gen 5, 10 nèg. Li p ap twonpe w. Si w ap ba nou sa w ap ba nou an, madanm, ban nou pou n ale. Paske yo pa voye misyon nou pa pou rete. Alèz. Sa m genyen an pa anpil non. Ba nou madanm, e mwen k kenbe a. Ti vòlè sa li kenbe a. Men sa m toujou gen pwoblèm avè w. Oh, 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 mesye. Ok cheri, ok cheri. Wè sa w ap fè la? Ou mèt site non misye la. W ap site non misye kòmsi nou pa bezwen konn afè w, site li nan kò w. Chak w ap di prenon an epi w ap bay yon ne. W ap di non an epi w ap bay yon ne. E pa konsa yo te voye nou? Yeah, fò m kenbe pou ou tou madanm. Yeah, fò w kenbe pou bay la. Di afè w nan kò cheri. Nou pa bezwen konn anyen. Di afè w nan kè w. Si w wè misye twonpe w, fò w vin kote nou. Ale, depi misye twonpe w, bay ale. E n ap prale san n pa di anyen pou mwen? Ah cheri, nou pa t pran anyen pou ou cheri. Nou pa t pran anyen pou ou. Ou gen kòb madanm? Non men nou pa t wè pou ou. Nou pa t wè pou ou. Nou pa t wè pou ou. Pa gen anyen ki di m se bagay serye mwen. Mwen menm. Mwen m pa kwè yo, bann vòlè sa yo. Ban m djòb pa m nan, ban m djòb pa m nan. Yo ban mwen konbyen ye, ban mwen konbyen ye. Bon, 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 kòman bon, konbyen, sa pa anpil. Ban mwen konbyen ye, konbyen ye pa anpil la menm. Men ou menm ki mwen menm ou pa. Kòman fè m p ap jwenn la menm? Men ti sa yo bay la. Woy! Woy! Tounen ap boule dede lavi w nan men. Tout djab mwen yo nan bouda w. He needs some milk. Tande sa.